Hey guys! Johnson Napoléon, jodi a m ta renmen fè yon ti pale avèk ou menm an Ayiti k ap resevwa lajan transfè, e m ta renmen fè yon ti pale avèk ou menm nan dyaspora k ap voye lajan transfè an Ayiti. Full disclosure, m se yon nèg, manman m kite m an Ayiti lè m gen katran, li al Senmaten. Aprè sa, l rantre Ozetazini, kote l rantre m. E m rantre isit a 19 an. So sa vle di m se yon nèg ki genyen 15 an nan vi m ke m ap touche lajan dyaspora ap voye, k ap viv de lajan dyaspora voye. So, nèg an Ayiti m yo, kite m di w, se pa kont mwen kont nou, se tou senpleman obsèvasyon ke m ap fè epi m ap depoze l la sou ti videyo sa pou nou. Moun nan dyaspora m yo, kite m di w, ankò, se obsèvasyon pa m, men mwen kwè ke nou gen anpil koreksyon ke n ta dwe fè, e nan ti videyo sa m ta renmen highlight kèlke ladan yo, paske m pa vle l long pou m jisteman di w kisa l ye. Ban m ba w yon istwa senp. Aprè 12 janvye, m gen yon zanmi mwen m ap chache nan Pòtoprens pou m konnen èske yo oke, èske yo pa t mouri nan tranblemanntè a. Finalman, m rele m kite yon mesaj. Epi manmzèl rele m back. And then lè nou pale pou 5 a 10 minit, m reyalize ke se sou kat manmzèl ye l ap rele m, m di, ah! Ban m kite w ale paske m konnen se sou kat ou ye. Epi l ban m repons ki manke pete fyèl mwen an. Li di m, ah! Pa okipe w non, se yon dyaspora k fèt met yon 50 dola kat pou mwen la a, nou mèt pale. I was just like, what? Telefòn mwen isit koute m 40 dola pa mwa. Yon moun ki gen telefòn Metro PCS kounye a se 40 dola pa mwa. Sa vle di pou tout yon mwa telefòn ou peye 40 dola. Men yon moun ki jwenn yon moun ki voye yon mwa telefòn ni ba li a 10 dola anplis sou li, moun sa deside boule kat telefòn sa tou senpleman paske se yon dyaspora ki voye l pou li. It blow my mind nan peryòd sa. M di w li toujou ret nan tèt mwen 12 janvye, prèske 9 an aprè wi. Li boule, li enpresyone nan tèt mwen paske li jwenn 50 dola kat telefòn sa fasil. So pa konsekan kite l boule l pou l pale avèk moun li vle pou l fini l nan 2 jou, nan 3 jou, nan 4 jou. Mwen kwè gen yon nivo de mechanste nan èd dyaspora ap voye bay jèn ayisyen yo ki sitou pa janm konprann kijan moun sa yo nan dyaspora sa travay di pou yo voye grenn 50 dola sa oubyen grenn 100 dola sa ba ou. Men tou, m twouve ke dyaspora tou mechan tou nan fason l apwoche èd ke l ap voye an Ayiti, prèske 2 milya de dola ke dyaspora ayisyèn nan voye an Ayiti a. Ban m di w, si w gen manman w dyaspora, si w gen papa w an Ayiti, ou gen pitit ou yo an Ayiti, manman ak papa moun sa yo ou dwe yo sipò enkondisyonèl. Pitit yo k poko nan 20 tan, an nou di 25 an daj, ou dwe moun sa yo de 0 a 25 an ou dwe l sipò enkondisyonèl. But aprè 25 an m dakò wi pou w kontinye sipòte pitit sa dyaspora men fò w kòmanse mete de kondisyon ak lajan sa. M ap vin pi devan pou m esplike w ki kondisyon m panse. Men dyaspora, ou gon seri de moun, sè w, frè w, kouzen w, boyfriend, girlfriend, I don't care nivo de relasyon w ak moun sa yo, moun sa yo pou w kontinye sipòte yo mwen menm, se pou w mete kondisyon sou sipò sa yo. M pa ka gen yon sè m ki gen 5 pitit m ap sipòte l tout vire tounen, se mwen k ap voye lajan peye kay, se mwen k ap voye lajan peye machin, epi l gen yon mari k p ap travay oubyen l gen yon mari se relijyon mache priye tout jounen. I don't get this. Omwen, olye m voye 10 dola, 100 dola pou ou chak mwa, sa fè 1200 dola, men m t ap prefere ekonomize lajan sa. M kite sè sa soufri pou 1 an an Ayiti epi m voye 1200 dola ba li, di l li menm ak mari l fè yon ti komès, mete yon dwoum, mete yon vye frijidè devan, vann kola, vann manje, voye 10 sak diri pou li pou l vann. Si l pa kapab fè l, enben degaje w menm pou w deside koupe sipò sa, paske w pa ka sipòte moun sa yo avèk tout pitit yo pou tout rès vi yo. Kòmanse mete de kondisyon sou lajan sa. Tande m di w sa. Now, ban m pale ak dyaspora m yo. Ban m di w sa m reyalize nan rezon k fè nou voye lajan an Ayiti. 99 pousan nan rezon yo se de rezon purman emosyonèl. Premyèman, m p ap kite moun pale m mal paske mwen Ozetazini, m pa vle fanmi m mouri nan grangou. Oh yeah? Gen 14 milyon moun ann Ayiti. Mwen menm m ann Ayiti tanzantan. Èske povrete a la? Yes! Men èske yo mouri nan grangou? Non. Y ap soufri, men yo p ap mouri nan grangou. So, rezon emosyonèl sa a dyaspora, m ankouraje w retire l nan tèt ou. Gon seri nan nou nan dyaspora, pou mwen m jije ke m rele des enablers. Ou konn wè yon moun ki se yon dwoge, epi ou menm tanzantan w ap ba l 100 dola pou l al achte dwòg, enben, ou pa achte dwòg la pote ba li dirèkteman, men ou ede l pwokire dwòg sa a k ap kenbe l nan eta ke l ye a. Se menm bagay la dyaspora. Ou gon frè w ke w fin peye lekòl pou li, administrasyon, ou fin peye kontabilite pou li, ou peye 2 inivèsite pou li. Li gen 30 an kounye a, li ansent 2 fanm. Epi se ou toujou k ap sipòte l. Ou pa janm di l al chache yon djòb. Ou panse yon djòb, nèg la gen plis enterè pou l ret tann 150 dola nan men w lan ke l al chache yon djòb ki peye l 2000 dola ayisyen pa mwa. Pandansetan ou menm 150 dola w la, 10 dola pa è w ap travay, se 15 èdtan li ye. Plis paske fò yo pran taks sou lajan. Se pratikman 20 èdtan nan yon semèn ou travay pou voye lajan sa a pou li ann Ayiti. So, stop enabling jenès ayisyen an. Yon jenn gason konsa ki etidye kontabilite, ki etidye administrasyon, enben then, met grenn nan dèyè ou, jenn gason, kòmanse yon biznis, mwen menm m ap sipòte w pou m pa voye lajan pou ou ankò. Men, twazyèm lòt rezon m reyalize ke dyaspora voye lajan, anpil nan nou, apa de ou menm ki gen manman, papa, pitit, moun ke mwen di ou dwe sipòte enkondisyonèl yo, moun ann Ayiti sa yo valide nou. Ou gon seri de gwo matant isit, k ap fè tout yon ane travay jis pou y al fè 8 jou ann Ayiti pou yo pran plezi pou fanmi ap vin abese yo devan yo. Pou ti kouzin ap di, an, se sa w fè? Enben m ap rele matant mwen m di l pa voye pou ou ankò. Pou w rive ann Ayiti, pou se yon fèt li ye nan maten, 2 malèt ou peye American Airlines pou pote ann Ayiti oubyen Spirit Air pou pote ann Ayiti, pou w rive ann Ayiti se yon gwo fèt pou w ouvè malèt la, epi pou gen poud gato, pou gen rad pou ti Mafi, djin pou ti Jan, tenis pou Pòl, sesi sela, epi kounyela ou santi w gran paske reyalite a se kòm ou CNA w ap travay isit Ozetazini, bòs ou toujou trete w tankou yon bourik isit Ozetazini, so lè w rive ann Ayiti, ou chèf moun sa yo. So pa konsekan, non sèlman w enable moun sa yo, men moun sa yo tou yo menm yo fè w santi w moun yon fwa par ane. So w peye pri a ekstrèmeman chè. Jenn gason, gon bann jenn gason nan dyaspora a ki viv pou leve men sòl, konvansyon sòl an janvye, epi yo pran dènye men sòl la an out, le 15 out pou yo plonje limonad, le 15 out pou yo plonje jele, plonje ti gwav, al nan fèt chanpèt, lwe yon gwo Nissan Patrol, epi koze ak fanm ke yo pa t janm te reve koze nan vi yo an Ayiti, marye pitit fi moun yo, mennen yo vin nan mizè isit bò isi a, tou senpleman pou yo fè yon ide de zanmi yo ki te abite nan zòn Matisan, nan zòn Kafou, nan zòn Site Libète, m pa konnen nan zòn avèk yo ke bagay yo bon Ozetazini, epi kan yo retounen Ozetazini nan machin yo y ap dòmi oubyen yo sezi machin yo, paske rèv la se te al santi tèt yo moun an Ayiti. Se obsèvasyon sa m fè. Sa m obsève tou, jèn ayisyen an smart an Ayiti. Jenn fanm ou wè w ap renmen avè l an Ayiti a, li smart. Li konnen wi, ou gon fanm isit tou. But li konnen mizè a fè l oblije aksepte l nan men w. Grenn ou wè ke w resi bay rezidans ki antre isit la, l konnen wi ou pa t al lekòl. Li konnen wi ou pa gon diplòm nan men l. Li menm li gen diplòm. So l konnen lè w rantre isit w ap vin kwense l la, ap vin di l se 11 a 11, kèlkeswa w te fè filo an Ayiti, ou pa t fè filo an Ayiti, w ap, li konnen li pi bon ke ou. Li konnen l bezwen rezidans lan. Li konnen l ap ba w dezan, premye dezan l ap ba w dezan pwòp. Epi aprè sa, l ap kòmanse mete w o pwòp paske l se yon moun ki edike, ou te peye lekòl pou li. So, don't fool ourselves, dyaspora, konnen ke, oh, kè nou ap fè nou mal pou jèn fi, jèn gason an Ayiti. Dayè, jèn fi an Ayiti yo pi pwòp ke anpil nan jèn fi m wè Ozetazini. Jèn gason an Ayiti yo pi edike ke anpil jèn gason m wè k nan dyaspora. Dayè, jèn gason an Ayiti, mesye, depanse plis pou fanm ke nèg nan dyaspora. Alò, kòm mwen di nou, se obsèvasyon m ap fè, wi. So dyaspora, videyo m nan nan 10 minit, ban m fini l. M gen kèlke ti konsèy m ta renmen ba w si w ap voye lajan an Ayiti. E m panse menm konsèy sa yo ka ede menm gouvènman an Ayiti. Si w ap peye lekòl pou yon timoun, pou yon girlfriend, pou yon boyfriend, Konbyen fwa w janm mande timoun sa ki pwogram l ap etidye? Epi ou menm pou konpare pwogram sa avèk sa ki kapab ede l lò l vin Ozetazini, paske objektif ou se pou ta rantre moun sa isit. Konbyen fwa nou menm mesye yo, nou gen yon bèl tifi n ap peye lekòl pou li, se diplomasi l ap etidye, epi lè nou fin rantre l mennen l isit Ozetazini, li gen 5, 6 an l ap ba w, menm si l fè pitit pou ou, menm yon bwat lèt li p ap ka ede w peye paske degre nan diplomasi sa pa vo anyen Ozetazini. Manman, papa k ap peye lekòl pou yon pitit ann Ayiti. Kouzen, kouzin k ap peye lekòl pou yon moun ann Ayiti. Konbyen fwa w rantre ann Ayiti nan peryòd gen lekòl pou al siprann li nan lekòl la pou wè èske l chita sou ban lekòl vre? Paske gen yon bann nan nou k ap peye lekòl pou timoun ann Ayiti, k ap peye lekòl pou timoun Sendomeng, epi se fanm ak gason yo pran y ap okipe ak lajan sa a. Pa janm met pye lekòl. Konbyen fwa ou menm k ap peye lekòl pou yon timoun, inivèsite sitou ann Ayiti, ou egzije ke timoun nan voye rekòd atandans li ba ou? Konbyen fwa ou mande timoun sa, oubyen moun sa w ap peye lekòl pou li a, pou egzije l pou l voye mwayèn li chak fen trimès ba ou? Konbyen fwa w di moun sa tande m byen, mwen mwen egzije, lekòl ann Ayiti mande yon mwayèn 65, mwen menm mwen mande mwayèn 70, mwen mande mwayèn 80, m mande mwayèn 85 pou m kontinye peye lekòl pou ou. Paske mwayèn 65 pèmèt ou antre chita sou ban lekòl la, men mwayèn 80 m mande a pèmèt ou antre nan baryè a. Si w pa peye, yo p ap kite w antre nan baryè a. Paske chak tan w ap peye lekòl epi w pa janm mande accountability, enben sa w fè, ou fè moun sa ap pèdi tan l pou granmesi, paske anpil nan yo, m pa di tout non, anpil nan yo enjoy konnen ke y ap di zanmi yo nan inivèsite men yo pa janm fini vre. Konbyen fwa ou gen yon timoun ki fin etidye jeni, ki fin etidye kontabilite, ki fin etidye law school, epi sitou degre an Ayiti ki pa mande pou pran egzamen yo, se yon pwojè yo mande pou yo pase, sitou timoun ki nan jeni yo. Moun sa a pa janm pase pwojè a, epi li pa janm gen yon diplòm nan men l, epi l toujou di w li fini lekòl. Ya, m ap met kaka chat deyò ban nou menm ki lekòl Sendomeng, ki lekòl Ayiti, epi k ap bay paran nou manti. M konnen w ap fache wi, but kwè m si w vle. Ou menm paran ki gen timoun Sendomeng, konbyen fwa w leve, ou antre Sendomeng w al vizite yo? Ba yo yon ti vizit sipriz. You know, rive Sendomeng, pran yon otèl, epi a nevè diswa, dizè diswa, al parèt nan kay la, sitou ou menm ki gen jenn tifi ki di w l ap etidye medsin. You know, petèt li plase a yon jenn gason nan yon kay epi se ou k ap okipe ni li ni jenn gason an. Check them out sometime. Ou pa janm konnen. Omwen sa ap ekonomize w isit, omwen sa ap fè w konnen ke li gen yon nèg avè l tou ki ka sipòte l, ke ou menm kounye a ou pa al vin nan goumen, ou a involve ti lajan, rès lajan nan retirement ou. Dezyèmman, m ta ankouraje nou nan dyaspora sispann voye lajan pou junk. Ban m di w sa m rele junk. M gen yon zanmi m ki rele mwen, John, monchè, kòman w ye? M di m anfòm. Wi, depi w wè yo rele w John, m konnen gen yon pwoblèm. Monchè o, gen yon malè k rive m la. M di, kisa, bro? Monchè, m gen yon tifi k ansent pou mwen la, bro. M mennen l kay yon doktè, bro. Yo mande m 300 dola ameriken, bro, pou yo fè kitaj la pou li. M di, piti, Rann mwen sèvis sa, pa janm rele m ankò pou radòt jete pitit la man. Premyèman m pa kwè nan sa, but si m gen 300 dola ameriken bro, pou m ta voye l pou ou pou al fè yon kalite krim konsa, kalite peche konsa dude. Èske w pa t konn yon mo ki kòmanse pa ka k fini pa pòt? M kwè kapòt bay an Ayiti gratis bro. Next time, itilize kapòt bro. So, konbyen nan nou k ap voye tout lajan sa yo an Ayiti pou jenn gason, jenn fi rezoud pwoblèm ke ou menm ou pa t kreye? Next time youn rele w konsa piti, kite m di w, di l konsa, mank de planifikasyon w pa sipoze yon ijans pou mwen. Paske 300 dola ameriken, se 30 èdtan travay a 10 dola pa è ke l koute isit pou m ta ede w al touye yon moun. So, m ankouraje w pa voye lajan an Ayiti pou junk. E twazyèmman, m ta ankouraje w, olye ke w ap sipòte yon moun chak vire tounen ak 100 dola, enben travay, voye yon 400 dola ameriken pou li, di l men w lajan m prete w pou w kapab kòmanse yon biznis. Nan, m di prete, rezon an se paske l ap manje l kan lajan an rantre. So lè sa a kounye la ou menm w ap konnen labib di yon moun ki dwe w se yon esklav ou l ye, so depi l wè w l ap mawon l p ap janm mande w lajan ankò, pa konsekan w tou elimine moun sa a sou ou. Men tou gen yon bann nan nou k ap peye 2000, 3000, 4000 dola pou voye yon ti frè nou Chili, Brezil, lè yo rive Chili pou y ap rele nou joure nou ankò. Then poukisa nou pa ankouraje antreprenarya avèk lajan sa a an Ayiti? So lè sa a nou t ap konnen nan 2 billion dola ke n voye an Ayiti yo, omwen n gen 500 mil ladan, omwen n gen 5 milyon ladan, omwen n gen 10 milyon ladan ki ale nan ede ankouraje antreprenarya an Ayiti. E pale zanmi w lan tou, biznis pa vle di kòl nan kou. Biznis vle di vann kat telefòn nan lari, biznis vle di mete 10, achte 10 bwat chanj, mete moun pou chanj tou. Biznis vle di fè 10 bourèt, epi pran 10 moun travay redi bourèt yo, ou menm chita la kontwole bourèt yo. Biznis pa vle di tout jounen se kòl nan kou ouvri yon espas. Ankouraje yo non, pou yo vin des entrepreneurs ak lajan w ap voye a olye ke se des moun ke w ap enable pou rann ou enpòtan lè w rantre an Ayiti. And lastly, èske w ka rann mwen yon sèvis dyaspora? Sispann panse tout moun an Ayiti pòv. It's not true. Ou poko janm al nan yon parking lot an Ayiti pou wè gwo Mercedes G500 yo ki kanpe, Mercedes kare sa yo rele baton Moyiz yo, konbyen ou wè ki kanpe nan yon parking lot isit Ozetazini? Ou poko al chita nan yon restoran an Ayiti pou wè jenn gason an Ayiti, se Merlot, se Chardonnay y ap bwè, boutèy diven an 12 dola ameriken, e l ap rale lajan nan pòch li, l peye l, epi l gen yon fanm ki chita anfas li, l peye l tou pou li. Ou poko wè jenn gason, jenn fi an Ayiti, iPhone 7, iPhone 10 vini, iPhone 8 vini, premye moun ki pou gen yo se ou, ou menm ou toujou a yon ede m peze isit. Sispann panse tout moun an Ayiti pòv. Sispann panse kè fè mal ou a ap ede anyen an Ayiti. But kontinye sipòte antreprenarya, kontinye sipòte moun k al lekòl pou yo chwazi de pwofesyon ki bon, yon fason aske lè yo rantre isit Ozetazini yo kapab itil tèt yo. Olye ke w peye pou yon pwofesyon w konnen ki p ap itil li, peye yon kou anglè pou li, voye l nan yon bon lekòl, nan Union School American, something, whatever, pou l kapab pran yon bon kou anglè epi pou l kapab kontinye. I don't know. M konnen jèn ayisyen an ki fin tande 18 minit mwen ap fache. But kwè m si w vle, m panse si nou nan dyaspora a, nou deside di ok, nou p ap sipòte parese ankò, nou p ap sipòte initil ankò, e nou pa bezwen yo rann nou enpòtan, then n ap ede Ayiti devlope bokou plis ke jan m wè n ap fè voye lajan ann Ayiti pou sipòte yon bann bagay ki pa fè sans. M sot pale trè di, but I love you. Mwah! Ii!